Jodi a m ta renmen pale de yon bagay diferan, m ta renmen pale de skydiving. M pa konn si w konn sa skydiving ye, te m esplike w. Imajine w yon moun ki pa fou, li moute nan yon ti avyon, ti avyon an moute nan syèl lan, pou yo ouvri pòt lan, kounye a pou yo soti nan avyon an, pou yo gingole retounen a latè. Kounye a lè y ap fè sa, yo te nan yon pwen kote yo ouvè parachout lan pou yo ka pa tonbe twò fò. Rezon ke ou gen de parachout yo, se pou si yon bagay ta rive menn nan, ou ka ouvri dezyèm nan, kounye a pou pa mouri. Men, imajine w, ou gen yon moun ki soti nan yon avyon, kounye a menn nan pran yon pàn. Kounye a moun nan gen kèlke segonn pou l ka korije sa. Kounye a moun nan fè tout tan an, li ap fokis sou menn parachout lan. Ap rive yon pwen, lè l resi deside pou l ta vag menn parachout lan pou l ouvri rezèv lan, li ka twò ta and li ka toujou mouri. Rezon ke m bay ti istwa sa a, se paske anpil fwa m obsève nan moun nan lavi pèsonèl pa yo, yo fè tout lavi yo ke yo fokis sou yon bagay ki te rive yo deja. Sa vle di, yon abi, yon moun te fè yo yon tò, yon bagay rive yo, kounye a, yo pa ka fokis pou yo reyalize ke y ap apwoche tè an, sa vle di fen lavi an, and se pou yo ouvri rezèv lan, pou yo wè lavi yon jan diferan, pou yo ka jwenn nouvo rezilta. Se menm bagay avèk kominote ayisyen an. Paske, si w ap analize kominote ayisyen an, jiskaprezan moun ap pale de Lafrans, y ap pale de Jovenel Moïse ki te mouri, y ap pale de tout sa ki mal avèk Ayiti. Men m t ap ankouraje ou menm nan lavi pèsonèl pa w pou w vag premye parachout lan, pou w lage bagay negatif yo, kominote ayisyen an pou yo vag tout bagay negatif yo, kounye a pou n ouvri rezèv lan pou nou ka sove tèt nou.